Guys, m espere nou byen ak Jezi. Non pa m se Rolson Dorival, sou non chanèl nan ye a se Rolson Conseil. Jodi an mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a se de kisa mwen pral pale nou. Mwen vin pale nou kòman pou nou reyisi vi santimantal nou ou relasyon nou. Sa anpil nan nou pa konnen, an nou pran yon pwen de yon bon elèv. Pou yon bon elèv, ou sipoze gen liv e ou sipoze gen yon bon pwofesè anfas ou. Se de mèm pou vin yon bon entèlektyèl, ou sipoze travay e ou sipoze fè anpil sakrifis, etidye, epi pou vin yon entèlektyèl. Ok, se menm pou relasyon nou. Pou nou reyisi relasyon nou, nou sipoze gen sa ki rele prensip an premyè pozisyon e nou sipoze konn poukisa nou renmen moun nou ansanm avè l la. Ok, kit li te fi, kit li te gason, lè w ap renmen, ou sipoze konn poukisa ou renmen moun ki ansanm avèk ou an. Si ke ou renmen yon moun, ou pa konn poukisa ou renmen l, a nenpòt kèl lè ou ka lage l, ok? A vle di nou pa gen yon kote nou vle rive. Ok? Anndan yon relasyon, sipoze gen sa ki rele respè. Respè youn pou lòt. Se pa kesyon mari a respekte madanm nan, madanm nan pa respekte l. Ok? M espere apati de jodi a sa a n ap gen respè youn pou lòt. Ok? Dezyèm pwen, nou sipoze gen sa ki rele padon lakay nou. Ok? Anpil nan nou pa janm admèt lè ke nou fè yon erè oubyen nou fè yon bagay ki pa bon pou nou koube nou devan mari a oubyen madanm nan pou nou mande l eskiz. La, nou sipoze fè sa. Si pa gen sa nan relasyon w lan, ou mèt kwè m si w vle, relasyon w lan manke yon gwo bagay. Ok? Sa, twazyèm pwen, se sa ki rele sakrifis. Si ke relasyon w pa gen sakrifis ladan l, chèche mete l. Paske yon relasyon serye sipoze gen sa ki rele sakrifis. Fòk ou moutre moun ou avè l lan, ou pou li vrèman. Fòk ou moutre moun ou avè l lan, ou sousye ansanm avèk li. Ou pa sipoze, pa egzanp, moun nan sòti depi maten, li gen dwa te al travay oubyen m pa konnen l al nan yon aktivite kèlkonk. Epi ou gen telefòn nan men w, li sòti ak telefòn, menm yon sms ou pa kite pou li, menm si byen ke ou gen dwa pa ka rele l kote l ale a. Men kite yon sms pou li, menm ke ou konnen li pap ka fè w repons, ou dwe kite yon sms pou li. La ke se yon gwo sakrifis ou fè pou li, la ke lè l gade sms la, l ap wè madanm li oubyen mari l te sonje l, ok. Kisa mwen vin pale nou jodi an ankò pou relasyon nou toujou rete soude e kisa yon relasyon bezwen ladan l? Sa ki rele pataj. Lè m di pataj, se pa sèlman bay nèg lan, fanm nan kòb epi rete la sèlman. Fi renmen, anpil fi renmen lè mari yo fè yon ti sipriz ak yon ti kado. Li te mèt te yon grenn sirèt. Anpil fi renmen sa. M pa bezwen di w pou pi gwo. Ok, nou menm medam yo tou, lè ke nèg lan al brase, li pote yon kantite lajan ba nou, mwen pa bezwen konn ki valè li ye, lè ke li ba nou lajan pou nou fè yon aktivite, sonje achte yon bagay pou ladann pote pou li. Gason yo renmen sa anpil, malgre gen dwa se pa tout gason, men m konnen majorite gason renmen sa anpil, lè ke li wè li ba yon fi yon kòb, epi fi an chwazi pote yon kado, te mèt yon chemizèt oubyen yon boksè, nou pote ladann pou li, se yon gwo jès, w ap wè mari a gade sa gwo. Twazyèm pwen ankò, mari an oubyen madanm nan renmen lè ke l fè, lè ke youn fè lòt yon kado, li gade sa gwo. Lè ke moun nan fè w yon kado, pa minimize sa, fòk ou gade l gwo. Menm si ou ka pa renmen kado an vrèman, men imedyatman w te resevwa l nan men l, fòk ou gade l gwo. Èvè moun, e pa sèlman nan relasyon, lè ke yon moun fè w yon kado, ou pa gade sa gwo, ou pa bay li enpòtans, w ap wè moun nan pa kontan. Si ke pa egzanp mwen fè w kado yon bagay, epi lè m retounen lakay ou mwen wè bagay la nan fatra, li p ap fè m byen ditou. Prefere ke w te di m ou pa renmen l, ou pa t pran l nan men m, men imedyatman ou pran l nan men m, ou sipoze ba l enpòtans, ou sipoze ba l tout valè li merite. Ok? Paske kado se yon gwo bagay li ye. Lè yon moun fè w kado yon bagay, fòk ou gade sa gwo. Fòk ou pran sa a kè. Ok? Relasyon nou, nou pa sipoze viv nenpòt kòman nan relasyon nou. Nou sipoze toujou kolabore, nou sipoze toujou ap fè ide. Si ke ou gen yon relasyon, ou wè mari w oubyen madanm ou pa janm planifye anyen ansanm avèk ou, ou mèt konnen relasyon w manke yon gwo bagay. Si ke nou nan yon relasyon, nou gen yon kote nou vle rive, fòk nou gen sa ki rele Planifikasyon. Fòk nou planifye, fòk nou di men kisa nan 2 zan, nan 3 zan m ta renmen nou ye. Byen ke sa ka rive l pa gentan reyalize, men nou sipoze mete pwojè nou an kou. Lè ke nou mete pwojè nou an kou, la ke n ap travay plis, ap gen plis sakrifis pou nou reyisi vi nou. Ok? Lè, on lòt pwen ankò, lè ke madanm ou oubyen mari w ap brase, ou menm fòk ou fè le meyè de ou menm pou kapab gen yon aktivite nan men w pou brase tou. Pa egzanp, si mari a ap brase, mari a ap antre yon kantite kòb chak mwa, fòk mari a fè yon fason pou li jwenn yon bagay pou l ba ou, ou menm pou ka fè yon aktivite tou. Ann di ke si mari a gen l ap antre 50 dola chak mwa, epi ou menm w ap antre 20 dola, sa a gentan ba w 70 dola, la se yon pwofi anplis nou fè, la ke relasyon nou an ap grandi. Ok, pa sèlman gade fè bèl ansanm avèk kò sèlman, chita nan kay, fè bèl, epi pa chèche anyen pou fè. Se pa tout gason k ap pran l nan men w. Anpil gason renmen lè ke li gen madanm li, madanm li renmen fè sa ki rele brase, komès, kèlkonk al travay, kèlkonk, paske sa se yon gwo pwen. Lè ke se sèl mari a k ap bourike, ou mèt kwè m si w vle rèv pou ta reyalize nan 10 an, l ap pran nenpòt 20, 25 an li poko janm reyalize. Men lè ke se nou 2 a k ap brase epi k ap antre lajan, ou mèt kwè m si w vle, w ap reyalize rèv ou trè rapid. Nan 5 an, 6 an, w ap reyalize nenpòt sa w vle. Paske lè yo toujou di, men anpil chay pa lou. Mwen ret kwè nou tout konn sa deja, ok. M espere videyo sa, ti videyo sa te itil ou anpil. E m panse, e m espere tou w ap kite yon like anba videyo an. E ekri ti wouj nou wè ki anba videyo an. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan, m envite w abòne a chanèl lan pou w ka jwenn nouvo videyo m ap gen pou m poste yo. Ou menm ki te deja abòne deja, mwen di w mèsi. Mwen di w mèsi anpil. E ou menm ki pral fè sa kounye a, mwen deja remèsye w. E si ke travay m ap fè a, ou twouve li enpòtan pou ou, e ou renmen travay lan, kite yon kòment anba pou mwen, anba videyo an pou mwen, pou se konsa w ap kapab ede m, e se konsa w ap kapab ankouraje m nan sa m ap fè an. Ok? Se la mwen mete yon fen nan videyo jodi an. Tchaw tout moun! A la pwochèn!